Mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt nan fòm jodi a? Nou vin montre w kòman w kapab anpeche piblisite plen w sou Facebook. Anpil konpayi k ap voye piblisite ba ou. M pral montre w jodi a kòman w kapab anpeche piblisite sa yo rantre nan paj Facebook ou k ap plen w kòrèkteman. Ok, sa pa rete pou fè sa, nou prale sou Facebook rapidman. Lè w rive sou Facebook, ou prale nan 3 ti ba sa yo, osinon si logo pwofil ou a parèt ladan, ou klike ladan. Lè w rive la, w ap glise desann anba, ou prale nan paramèt e konfidansyalite. W ap klike sou li. Epi lè w rive la, w ap klike sou paramèt. Epi lè w rive la, w ap desann anba. W ap desann, w ap desann, w ap vin klike la pou referans piblisite. W ap klike sou li. Epi lè w rive la, w ap wè tout sa yo, tout sa yo se konpayi k ap voye piblisite ba ou. Ok, pou fè sa, w ap klike la kote ki di voir de plus, ou klike la, w ap wè tout sa yo la, ou wè li, ou wè li, Malkoli Ble, Rhum, tout sa yo se konpayi k ap voye piblisite ba ou. Pou fè sa, pou anile yo, pou fè sa, w ap klike sou yo, ou wè yo tout maske piblisite, w ap klike sou yo, w ap anile yo. Ou wè, klike sou chak grenn yo konsa, konsa, epi ou anile tout kòrèkteman. Ok, ebyen se la nou mete fen nan video a, se sa, se nou pa bezwen fè plis ke choz ankò. Abòne pou plis enfo. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt video ankò. A la.